Le seul et Alliance Gonaïvienne d'Outre-mer, AGOM, envite tout manm li yo k ap viv toupatou sou planèt la nan twazyèm asanble jeneral anyèl yo k ap òganize samdi k ap 17 desanm 2022 a. Gwo kokennchenn rankont sa a ap demare a midi tapan sou Zoom pou pèmèt tout moun patisipe. Asanble jeneral sa a se pral yon moman espesyal pou chanje kèk atik nan konstitisyon AGOM aprè diskisyon ak deba. E se pral moman tou pou mete yon komite tou nèf eli nan tèt òganizasyon an, jan ak konstititif AGOM prevwa sa. Kidonk, ou menm ki gen potansyalite pou dirije oubyen konseye, ann pa rete sèlman ap gade. 17 desanm nan, se pral meyè moman pou poze kandidati w pou kapab sèvi vil ou ak peyi w. Randevou a kase pou samdi 17 desanm 2022, youn di lòt, Gonayiv bezwen tout pitit li pou l vanse. Kontakte pòtpawòl AGOM nan, Chalubert Zamor, ak kowòdonatè a, Wilbert Estiven, nan 954 880 76 75, 613 869 89 45. Ak tèt ansanm, nou ka fè anpil bagay. Nou se AGOM. Ayiti cheri, sonje lontan ou te la perle des Antilles. Organisé dans le Terrace Lounge, 2755 West Atlantic Boulevard, Pompano Beach, Florida, 33069. Avec un buffet bien garni, des boissons à volonté et un maillot portant le logo d'Agom, le tout pour seulement 100 dollars. L'animation musicale avec DJ Johnny Mix, DJ Clean Up, DJ Full Mix et d'autres artistes invités. Maître de cérémonie, Roberto Dorneval. Gonaïves a besoin de vous. Agom compte sur vous pour faire de ce grand événement une réussite. Retenez bien ça dans votre calepin. Vendredi 30 décembre, 8 heures du soir, grand réveillon annuel et soirée levée de fonds avec Agom. Pour information et réservation, appelez Agom au 954 880 76 75. Les réservations seront reçues jusqu'au 23 décembre 2022. Tenue de ville obligatoire. Vive Agom, vive Gonaïves, vive le Nouvel An, vive le Nouvel An. Bonswa tout moun, byenvni nan Haiti Extra. Non pa m se Marc André Jean. Se avèk anpil plezi mwen rejwenn nou jodi a on fwa ankò. Aprè yon bon ti tan dabsans, nou retounen pou nou kapab brase lide sou anpil enfòmasyon k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti, men an menm tan tou eseye kenbe w enfòme sou sa anpil Ayisyen konpatriyòt nan dyaspora oubyen nan atravè mond lan ap fè pou kapab pèmèt bagay yo chanje nan peyi Dayiti. Jodi a se avèk anpil plezi m ap genyen pou nou akeyi nan show sa a Wilbert Estiven ki se kowòdonatè AGOM, AGOM ki se Alliance Gonaïvienne d'Outre-mer, ki se yon òganizasyon a bi non likratif k ap travay nan dyaspora a pou wè kòman yo kap pèmèt sitiyasyon moun nan peyi Dayiti amelyore. Wes, mwen pa bezwen di gran choz, ou k ap entwodui tèt ou. Bon, nou panse ke se yon moun ki pase de prezantasyon, majorite moun konnen w, men brèf, di moun yo kiyès ou ye, epi pou nou kapab rantre d'entrée de jeu nan de aktivite nou konnen AGOM ap gen pou reyalize pandan fen dane a, ki se 17 desanm k ap vini la, ki se pral twazyèm asanble jeneral AGOM, epi 30 desanm 2022, ki se pral premye reveyon anyèl AGOM ap reyalize nan Florid pou Gonayivyen ou pou Ayisyen k ap viv atravè lemond. Bonswa, byenvni nan Haiti Extra. Marc André, bonswa, e bonswa avèk tout moun atravè lemond k ap gade nou la epi k ap tande nou atravè rezo yo. E nou kontan pou ke nou patisipe nan Haiti Extra pou ke nou pale un peu de AGOM, ki se Alliance Gonaïvienne d'Outre-mer, ki se yon mouvman ke moun Gonayiv ki deyò peyi Dayiti, epi ki mete sou pye pou nou wè kòman ke nou kapab fè Gonayiv lan gon lòt vizaj, epi pèmèt ke nou patisipe kòm sitwayen nan nan sa k ap fèt nan kominote lakay nou. Non pa m se Wilbert Steven, kòm ou di, mwen se kowòdonatè AGOM. Mwen ap viv Kanada, Ottawa. Epi, bon, mwen genyen kapab di 3 zan depi ke m ap dirije AGOM. E nou konnen ke, bon, mwen se te yon ansyen jounalis o nivo de Gonayiv. E mwen se, m te kapab di, bon, yon sitwayen enplike nan tout sa k ap fèt Gonayiv. E se, an gwo, se sa. Bon, m panse jan m te di l deja, majorite moun Gonayiv oubyen nan depatman Latibonit la konnen kiyès ki Wès. E AGOM kòmanse fè pale de li atravè kèk aktivite òganizasyon an reyalize. Di nou ki kote ide a te soti pou kreye AGOM, ki bezwen ki te genyen ki fè ke ide sa a, ou menm avèk lòt manm fondatè AGOM yo, te vini avèk ide sa a? Bon, ide an, li sòti, bon, kòm te ka, fòk toujou gen yon moun, lide an te vini de mwen menm. E mwen te pataje l avèk des groupes d'amis ke nou kab di se des groupes d'amis d'enfance ke mwen te pataje sa. M di, kisa n panse, mesye, pou nou te kab mete nou ansanm, vu ke nou, mwen, yon pakèt nan mesye sa yo m t ap pale avè yo, yo se de nèg ki trè, k ap enfliyanse moun sou tout rezo yo. Mwen te di kòman ke nou te kab sèvi a rezo an pou ke nou konekte Gonaayivyen yo ansanm, pou n wè si ke nou ka pote kichòy pou Gonayiv nan yon sans nou kapab di pozitif. E pataje sa de 5 a 10 moun, epi mwen te vin jwenn Zamor, e mwen pataje sa ansanm avè l. Mwen te vin jwenn Anderson Despinasse, Rodney Mérard, mwen te vin jwenn James Limage, Samus Daceus, Pascal Prévilon. E nou kòmanse diskite antre nou. Zamor ki wè ide a, e li kapab pote l. E nou travay li, li vini, li gen, e nou gen Covington Jean, nou vin pataje sa, ou menm Marc André Jean, nou pataje sa, epi se konsa ke nou di bon, an nou reyini, se te yon avril, 19 avril 2020, epi bon, nou te reyini sou, se pa t menm sou Zoom menm, se sou WhatsApp, nou reyini, nou te gen yon ventèn de jan, de moun Gonayiv ki enplike deja nan yon pakèt aktivite. Epi nou te di, bon, n ap lanse, e se de la nan chèche non menm, nan non, m panse ke nou fè de pwopozisyon, plizyè non, epi se konsa nou vin tonbe avèk Alliance Gonaïvienne d'Outre-mer, men te gen Alliance Gonaïvienne de Montréal deja, m kwè gen Alliance Gonaïvienne tou kou, Epi AGOM nan, li vin, e lè nou defini sig lan, lè nou antre nan etimoloji mo an, nou vin wè ke AGOM nan, li gen yon lyen avèk ansestral, zansèt nou, paske lè w di AGOM, li pa senpleman de yon bagay pa m, men ou wè nan AGOM nan, ago, ago, epi se konsa nou reflechi epi nou wè non an l ap sanble avèk sa ke nou vle pataje kòm filozofi e sa ke nou vle, piske se deyò nou ye, nou vle tounen, nou vle atache avèk pase nou, avèk lakay nou, e rete atache, konekte ak lakay nou, epi nou lanse. E se konsa, jodi a, nou kapab di, objektif lan se vre, fòk nou te gen, pa rapò avèk moun ki sou paj nou, pa rapò avèk moun ki sou paj e nou tout ki te vini avèk lide an, nou te met an tèt ke nou t ap gentan atenn yon 1000 Gonaayivyen. Se la m ta pral rive avèk ou, m ta pral mande w kisa ki objektif vize AGOM. M panse, bon, nou di l deja, se nou vize rekrite on milye moun, men lè w ap gade pou kantite Gonaayivyen k ap viv aletranje, èske 1000 moun sèlman se pa on ti jan pesimis pa rapò avèk dè milye de Gonaayivyen oubyen d Ayisyen, moun ki renmen Gonayiv k ap viv aletranje? Poukisa nou chwazi vize sèlman on milye? E ki nivo AGOM ye kounye a la, nan rekritman k ap fèt pou jwenn yon milye Gonaïvyen sa a pou kapab travay ansanm o benefis de la vil? Bon, lesansyèl e tout sa k ap fèt kòmanse, fò ba yon objektif, nou pa ta ka di ke nou te kapab lèse ale pa efori, di bon, pou Gonayiv ki deyò, pou moun ki sou paj nou, e n ap jwenn yon 10 000, yon 15 000 fasil. E nou te di bon, ann pati a 1000 de preferans pou n kòmanse. Epi, bon, se de menm, menm patisipasyon frè manm lan tou. E m sonje lè mwen di mesye, ann fè l 5 dola le mwa, k ap vin ba w 60 dola pa an, gen nèg ki di, a bon, sa pa p mache, l twò piti, moun yo p ap pran sa o serye. E poutan, se t ap konplike si n te fè l plis ke sa. Alò, tout sa ki gen kontribisyon ladan l, tout sa ki gen lajan ladan l, ou p ap vrèman jwenn tout moun ki rantre ladan l, e gen yon kesyon de konfyans tou. Anpil moun, nou, Ayisyen, nou yonn pa fè lòt konfyans ak lajan nou. Menm si nou konnen kisa lòt la pral fè avè l, men nou pa fè lòt konfyans avèk lajan nou. Pou kounye a la, ann di oditè yo, oubyen telespektatè, moun k ap gade nou yo, ki nivo nou ye nan rekritman 1 milye manm sa a? Bon, wi, aktyèlman nou avwazine anviwon 450 manm. 450 manm aprè 3 zan. 450, 450 aprè 3 zan, kisa w panse ki obstak, kisa w panse ki obstak pou ta pèmèt nou jwenn plis moun ki vini nan mouvman an? Premye ane an, premye ane an nou te toujou met an tèt ke jan w sot di an, retisans, mank de konfyans ka toujou pèmèt ke moun yo di, a bon, gen plizyè òganizasyon nan mouvman ki egziste deja sou non Gonayiv, e yo petèt yo, moun, jan moun yo konn di an, yo pran kou, e yo pa antre nan lojik fè chat chode nan dlo cho, li pè dlo frèt. Egzakteman, fè moun konfyans pou ke, jan w di an, menm lè se minimòm ke l ye, konfye. E petèt mwen menm avèk filozofi pa m, m gen dwa di, bon, admettons ke mwen bay yon 60 dola pou Gonayiv, yon moun ta fè yon lòt bagay avè l, m pa gen gran, m pa gen, m pa ka panse m pèdi vre. M te jis panse ke mwen t ap fè yon byen. Men se pa tout moun k ap wè l konsa. Tout moun pa wè bagay yo menm jan. Egzakteman, 60 dola vle di anpil bagay, petèt moun nan gen ti fanmi l, li ka ede avè l ann Ayiti, pou l wè ke l ap pran l, li jete l, lage l, epi yon nèg pase l pran l. E konbyen 60 dola konsa nèg sa a ka pran tou. Nou te poze pwoblèm konfyans lan. Ebyen, nou di, bon, petèt, e ann travay avèk minimòm ke n gen pou ke nou fè yon bagay pou n pwouve ke nou la, nou ke se pou sa n di n ap fè yo, se sa n ap fè. E bon, nou kapab di, e nou lè n fin reyalize premye pwojè nou, m panse ke, nou panse tout Gonayiven ta pral anvayi nou, tout sa k deyò yo ta pral anvayi nou, paske nou fè maksimòm posib e nan vann AGOM atravè rezo yo. Se vre li, nou gen dwa manke, men nou gen website, nou kreye paj, Facebook. Nou prezan, nou prezan sou rezo yo. E pou mwen menm, mwen panse ke gen anpil Gonayiven ki okouran de sa AGOM nan. Èske y ap tann toujou pou ke petèt nou reyalize yon dezyèm pwojè, lè sa ap di, a bon, se pa chans, se pa tante mesye sa yo ap tante, yo vle fè yon bagay tout bon. E mwen petèt panse sa, mwen panse sa paske m panse tout sa ki pozitif, m panse e tout nèg Gonayiv e sitou AGOM se yon mouvman apolitik, ou jwenn tout tandans ladan l. M panse mo apolitik la trè enpòtan e yonn nan bagay ki fè Ayisyen pa fè lòt konfyans, sitou jan dòganizasyon sa yo, anpil moun toujou panse se de moun k ap pran woulib, ki bezwen kandida, men ki vini, ki kreye yon òganizasyon a bi non likratif, ki ramase lajan, epi 2 semèn aprè, ou wè moun sa yo kandida. Bon, nou pa ka nye fè sa, paske nou fè eksperyans avèk li, nou konnen gen anpil moun ki vini nan dyaspora, ramase lajan sou non Ayisyen, epi 2, 3 mwa aprè, oubyen yon ane aprè, yo poze kandida. Nou panse kisa ki fè diferans ant AGOM avèk jan de moun sa yo, pou moun k ap tande n pou la premyè fwa, ki yon ti jan doute oubyen ki pran nan kou sa deja, ki pa ta vle repran nan kou sa ankò? Bon, nou te konsyan de sa, paske mwen menm pèsonèlman, mwen se yon nèg k ap fè politik o nivo de Gonayiv, e nou te trè konsyan de sa. Men nou vin, aprè 2, 3 zan, nou vin santi ke E nou kenbe sa nou te di, nou te di ke nou p ap fè politik a gwoup paske nou estime ke politik lan an Ayiti bloke tout bagay. E petèt ou wè premye pwojè ke nou reyalize avèk Agwom, si se politik li pa t ap mache. Poutan, piske l pa politik, tout Gonaayivyen santi ke yo konsène, yo met ansanm, nou reyalize yon bagay. Alò, ann raple pou moun yo, Agwom, li te òganize pwojè reyabilitasyon plas Hugues Saint-Pierre, plas sa yo te rele plas Kafou Turenne, alò ki pa t gen non, men ki te fèt nan zòn tout moun rele Kafou Turenne, nan rantre nò vil Gonayiv, Agwom, li te renove oubyen reyabilite plas sa pou yon pwojè ki te koute apeprè ant 27 a 30 mil dola ameriken, e se avèk lajan Gonaayivyen k ap viv aletranje ki mete ansanm ki te pèmèt pwojè sa li reyalize, yon pwojè anpil, anpil moun te vrèman apresye, te kontan nan kad reyalizasyon pwojè sa. Wè, se nan sans sa a m ap di w, depi tan m ap fè politik, mwen nan politik o nivo de vil Gonayiv, m kapab di, se premye bagay ki ini nou, ke n reyalize ki parèt gran devan je Gonaayivyen. Nou fè l ansanm, tout moun patisipe ladan l, kèlkeswa tandans politik moun nan, epi nou reyalize kèlke choz ki vrèman, nou kapab di ki satisfè tout Gonaayivyen. La a, se pa ti kan pa m ki vini fè l, se pa yon lòt kan ki vini fè l, epi nou pa gen diskisyon sou sa, pa gen yon moun k ap chèche patènite pou di pou afè politik ladan l. E mwen di kèt se yon bagay pozitif. Si ke Gonaayivyen demake politik la, sanble n ka fè plis pou Gonayiv. E moun k ap regle afè politik, regle afè politik, e sitou nou menm ki aleksteryè, èske n konsène vrèman? Èske n konsène vrèman nan politik lan, oubyen se politik pou fè kichòy pou Gonayiv? Vin konprann sa, nou wè ke n ap pi bon la a. N ap plis ede Gonayiv nan sans sa a ke al chita fè politik, vann patizon w, e vann gwoup pa w, vini avèk enterè pa w. Nou estime ke Agwom ap pote plis pou Gonayiv ke yon nèg k ap fè politik 10, 15, 20 an o nivo de Gonayiv. E se sa nou. Alò, pou nou raple ke li pa yon pwoblèm pou moun fè politik, paske mond lan li tourne autour de politik. Men a yon nivo, nou sipoze ka fè depasman de swa, mete klan w nan yon kote, mete klan pa m nan yon kote, men nou rejwenn nou ansanm quand il s'agit de yon pwojè, quand il s'agit de bagay nou konnen k ap bon pou vil nou, bagay nou konnen k ap bon pou peyi nou, pou depatman nou, nou ka mete pati politik yon kote pou nou ini nou sou yon menm tab epi ansanm chache solisyon pou n travay. M panse ke se sa ki fè fòs AGOM pa rapò avèk lòt òganizasyon ki konn genyen yo, kote ke yon seri de gwoup moun vin avèk ti pwojè yo, yo fè l sou non yo, men AGOM li menm li fè yon bagay komen kote ke tout Gonaayivyen, paske nan AGOM nou regwoupe moun nan tout sektè politik, tout pati politik. E lòt bagay avan nou avanse sou pwen sa a, lòt bagay ki enpòtan pou n soulinye, AGOM fè, mete sa yo rele yon sòt de baliz, manm aktif komite egzekitif AGOM yo pa ka poze kandida pou okenn pòs politik pandan y ap dirije òganizasyon. Ya, egzakteman, se sa m t ap di sou menm lanse an. Mwen toujou ap fè politik. M ap fè politik, men nou wè kisa ki bon pou Gonayiv. Si ke nou ini nou tout ansanm, e tout Gonayiv ansanm nou ini nou, nou pote yon bagay pou Gonayiv. E poukisa nou oblije al chèche ti enterè? La se nou, enterè nou tout. Enterè Gonayiv lan se enterè nou tout. E politik la ka toujou rete politik. Kòm baliz AGOM di ke dè ke w ap dirije AGOM, dèske w nan komite egzekitif lan, ou pa dwe poze kandida. E jiska prezan se sa, pa gen nan komite egzekitif AGOM, pa gen moun ki panse avèk bagay sa a ditou, men ki kontinye petèt ap fè politik, ou jwenn tout tandans andan AGOM. E se sou lanse sa a n ap kontinye, e m panse ke se sa k ap itil Gonayiv. Ok, rapidman, kòman on moun ka vin manm AGOM pou moun ki ta bezwen konnen, moun ki enterese, ki ta bezwen konnen kòman on moun ka vin manm AGOM? Bon, pou manm AGOM, se fasil, nou gen yon gwoup WhatsApp, nou gen yon website, yon website ki egziste. Nou kap, nenpòt moun, moun nan konsène, depi ke li jwenn, li rekonèt yon manm AGOM oubyen li gen telefòn yon manm AGOM, e m panse ke, bon, mwen menm kòm mwen la, m ap tou bay telefòn mwen, 613 869 8945, 613 869 89 45. Moun nan ap jis ekri m, epi mwen menm m ap voye yon lyen ba li, swa li gen dwa ale sou website AGOM, e ki l ap jwenn mwayen pou ke li anrejistre tèt li kòm manm. Si li ekri m mwen menm pa telefòn oubyen WhatsApp, e sou nenpòt gwoup ke li jwenn mwen, l ap jis fè m konnen ke l enterese avèk AGOM, m ap voye tout link yo ba li, epi li menm l ap anrejistre tèt li. Anrejistre tèt lan sa li ye, w ap klike sou yon link kèlkonk k ap voye w sou website lan, epi w ap anrejistre yon fòmilè, w ap ranpli fòmilè an, epi ou gen posiblite pou w peye frè manm lan ki 60 dola pa ane oubyen 5 dola le mwa, oubyen tou ou gen dwa pa anrejistre frè manm lan, men w tou enterese, epi w ap jwenn yon lòt link ki voye w sou gwoup WhatsApp lan nòmalman, oubyen nou menm manyèlman nou kapab ajoute manm lan sou WhatsApp. Men sèl sa, kritè ki genyen, se fòk w ap viv andeyò de peyi Dayiti. E jan non an di l lan, sa vle di si w ap viv ann Ayiti, ou kapab ede AGOM, ou kapab fè don avèk AGOM, men ou pa kab manm AGOM. Pou manm AGOM, fò w ap viv andeyò peyi Dayiti. Se sa. Efektivman. Alò, moun yo ka ekri nou sou Facebook tou, e mwen apèn ajoute website la ki se agomhaiti.org, oubyen yo ka kontakte w, oubyen kontakte pòtpawòl la ki se Kaptenn Charles Hubert Zamor, si yo bezwen plis enfòmasyon, kijan pou yo vin manm, epi lè moun nan fin kontribye, fin peye frè manm lan, l ap rejwenn nou nan gwoup WhatsApp la pou l ka konnen tout aktivite AGOM, epi tou patisipe nan asanble jeneral oubyen eleksyon, tout desizyon k ap pran, e pwojè AGOM, li ap kapab patisipe ladan yo pou konnen kisa AGOM genyen kòm pwojè pou vil Gonayiv. Alò, nou konnen ke objektif rankont sa, objektif emisyon sa jodi a, se sitou pou n pale de asanble jeneral, twazyèm asanble jeneral AGOM k ap fèt 17 desanm k ap vini la. Ki objektif asanble jeneral sa, kisa nou konte fè ladan? Bon, jan chat AGOM di ke chak ane nou sipoze renouvle komite an, e chak ane tou nou sipoze bay bilan de sa AGOM ye, kòman l ap fonksyone, kòman kès AGOM ye, e ki lòt direksyon, ki lòt pèspektiv, ki pwojè ki an kou, ki pwojè ke nou pral lanse. E se objektif asanble jeneral la sa. Se, men kle an, se renouvle komite AGOM. E chak ane nou sipoze renouvle komite AGOM. E se vre nou gen de sou komite, paske nou gon komite lokal, fò n di ke AGOM, nou, pandan ke nou di ke manm, e pou manm AGOM fò w ap viv andeyò de peyi Dayiti, men konsa tou, e nou, sa pa vle di ke nou pa gen moun ki reprezante nou o nivo de Gonayiv. Nou gen yon komite lokal o nivo de Gonayiv. Konsa tou, nou gen komite jesyon de pwojè, se pa komite egzekitif lan ki regle afè pwojè yo. Nou gen yon komite de teknisyen ki pou travay sou pwojè nou dirèkteman. E nou gen yon komite de konsiltatif tou, ki pou pèmèt ke nou reyini plis Gonaayivyen posib pou n pataje plis ide pou n avanse. Se sa Asanble Jeneral la, se reyini tout manm Gonayiv ki atravè lemonn. Nou espere ke ane sa a, nan tout 450 manm yo patisipe, se sou Zoom ke l ap fèt, e pou pèmèt plis ide pataje, pou n pèmèt ke nou vin a plis pèspektiv, pou pèmèt ke, e sitou nou pral lanse dezyèm pwojè nou la a, apèl dòf lan li tèmine, e bon, se ou t gen primè lan, se Explore Group ki genyen avèk apèl dòf lan, se yo menm ki pral responsab pou konstwi teren de komisarya Gonayiv lan. Alò, n ap gen pou nou retounen. An nou pran yon ti poz pou n kab raple moun yo de asanble jeneral la, epi n ap tounen apre poz la pou n kab pale de premye reveyon anyèl AGOM k ap fèt 30 desanm, epi dezyèm pwojè AGOM ki se pral teren foutbòl sa a. N ap gen pou n poze kesyon poukisa se yon teren foutbòl, poukisa reveyon anyèl la nou chwazi fè l an Florid. Ann pran ti poz tou kout, Wilbert Seven, n ap retounen. Alliance Gonaïvienne d'Outre-mer, AGOM, envite tout manm li yo k ap viv toupatou sou planèt la nan twazyèm asanble jeneral anyèl yo k ap òganize samdi k ap 17 desanm 2022 a. Gwo kokennchenn rankont sa a ap demare a midi tapan sou Zoom pou pèmèt tout moun patisipe. Asanble jeneral sa a se pral yon moman espesyal pou chanje kèk atik nan konstitisyon AGOM aprè diskisyon ak deba. E se pral moman tou pou mete yon komite tou nèf eli nan tèt òganizasyon an, jan ak konstititif AGOM prevwa sa. Kidonk, ou menm ki gen potansyalite pou dirije oubyen konseye, ann pa rete sèlman ap gade. 17 desanm nan, se pral meyè moman pou poze kandidati w pou kapab sèvi vil ou ak peyi w. Randevou a kase pou samdi 17 desanm 2022, youn di lòt, Gonayiv bezwen tout pitit li pou l vanse. Kontakte pòt pawòl AGOM nan, Chalubert Zamor, ak kowòdonatè a, Wilbert Estiven, nan 954 880 76 75, 613 869 89 45. Ak tèt ansanm, nou ka fè anpil bagay. Nou se AGOM. Ayiti cheri, sonje lontan ou te la bèl Lèzantiy. Le seul et unique rendez-vous pour les dignes fils et filles de la Cité de l'Indépendance. Vendredi 30 décembre 2022, 8 heures du soir, l'Alliance Gonaïvienne d'Outre-mer, AGOM, vous attend pour le grand réveillon annuel et soirée de levée de fonds qui sera organisée dans le Terrace Lounge, 2755 West Atlantic Boulevard, Pompano Beach, Florida, 33069, avec un buffet bien garni, des boissons à volonté et un maillot portant le logo d'AGOM, le tout pour seulement 100 dollars. L'animation musicale avec DJ Johnny Mix, DJ Clean Up, DJ Full Mix et d'autres artistes invités. Maître de cérémonie, Roberto Dorneval. Gonaïves a besoin de vous. AGOM compte sur vous pour faire de ce grand événement une réussite. Retenez bien ça dans votre calepin. Vendredi 30 décembre, 8 heures du soir, grand réveillon annuel et soirée levée de fonds avec AGOM. Pour information et réservation, appelez AGOM au 954 880 76 75. Les réservations seront reçues jusqu'au 23 décembre 2022. Tenue de ville obligatoire. Vive AGOM, vive Gonaïves, vive le nouvel an, vive le nouvel an. Vwala, nou retounen nan dezyèm pati emisyon Haïti Extra, kote ke mwen menm, Marc-André Jean, ap resevwa Wilbert Estiven, ki se kowòdonatè jeneral AGOM, Alliance Gonaïvienne d'Outre-mer, yon òganizasyon a bi non likratif k ap travay pou amelyore lavi moun nan vil Gonayiv atravè des infrastructures yo mete an plas. Avan nou te pran poz la, nou t ap pale de dezyèm pwojè AGOM genyen pou li reyalize nan vil Gonayiv. Di nou kisa pwojè sa ye, poukisa nou chwazi, kòman nou te pwosede pou nou te chwazi pwojè sa, e kisa nou vize atravè yon pwojè parèy. Bon, se avan ke ane sa nou te bay AGOM, e pwojè n reyalize se an fonksyon de lide de chak manm. E bon, lide de nenpòt moun tou, depi se Gonaayivyen ke l ye, li voye lide an ba nou, epi nou menm, nou travay li. Nou vle, pandan tout ane an, nou pale de plizyè ide pwojè, nou diskite sou yo jiskaske nou rete, nou vin rete a de, twa, de 10 a de, twa, e jiskaske nou vin rete a yon sèl pwojè. Lè nou tout antann sou pwojè a, epi ke nou, lè konsa nou vin lanse apèl dòf. E ki pa pral fèt konsa ankò, paske alepòk nou pa t ko gen yon komite de jesyon de pwojè, men kounye a, se komite de jesyon de pwojè a k ap resevwa tout lide pwojè yo, epi se yo menm k ap gen chwa, e k ap deside, e pami tout pwojè yo resevwa yo, e se kiyès ki apt, ki antre avèk filozofi AGOM, epi ki ap pèmèt ke, paske pou n fè yon pwojè Gonayiv, fòk pwojè a l ap fè yon enpak o pwendvi enfrastrikti vil lan, epi l ap itil avèk tout kominote gonayivyèn nan. Se pa yon pwojè pou nou ede yon gwoup moun, oubyen nou ede, nou, pa egzanp, ou gen dwa ale nan yon seksyon, gen yon tèt kanal ki ozenviwon 500 ekta de tè ki merite fèt, epi AGOM jije ke li itil pou yon pakèt moun, epi nou estime yon pwojè konsa ka fèt, epi nou fè tèt kanal la. Paske lè n ap pale de pwojè pou Gonayiv, se pa o nivo de vil lan sèlman. Agwom se tout komin Gonayiv. E se vre, bon, èske m kab di malerezman, jiskaprezan, nou pral sou dezyèm pwojè nou, se vil lan ki benefisye l. Bon, mwen ta swete twazyèm nan, omwen gon seksyon ki ta leve lo a. Men pou moun ki ap gade w kounye a la, ki ta di tèt yo, men valè priyorite vil la genyen, gen yon kesyon de fatra, gen kesyon kouran, gen kesyon dlo potab, sante, poukisa Agwom pa chwazi jan de pwojè sa yo, poukisa dezyèm pwojè nou se yon teren, e premye pwojè la se te reyalizasyon yon plas piblik. Poukisa nou pa chwazi pwojè sa yo? Nou reyalize an fonksyon de bidjè nou tou. Paske nou pa ka panse ke avèk 450 moun n ap resevwa 60 dola, nou ka konstwi yon sant de sante, nou ka konstwi yon izin pou pwodwi elektrisite. Premye priyorite Gonayiv kounye a la, m p ap menm di fatra, m ap di ke se elektrisite. Gonayiv pa gen kouran. E si Agwom ta gen kòb, oubyen si tout Gonayivyen ta met ansanm pase pa Agwom, se t ap yon plezi pou ke nou fè Gonayiv kado yon santral. Gonayiv ki deyò te kab fè Gonayiv, swa yon santral solè, yon santral avèk fatra menm w ap di an. Mwen konnen ke gen yon konpayi ki rele Biothermica o nivo de Kanada ki enterese a pwodui elektrisite Gonayiv avèk fatra. Bon, se Leta ayisyen t bloke l menm paske yo pa vle bay mesye yo teren pou ke yo fè konstwi izin nan. Sa vle di gen nou menm nan Agwom, e toutotan ke n gen mwayen, n te ka fè plis bagay. Men nou menm nou kòmanse piti, anplis de sa tou, n ap chèche yon notoryete. Paske nou te poze pwoblèm de konfyans talè an. Se pa tout moun ki konn Agwom, se pa tout moun ki vle antre nan Agwom, ki vle mete kòb li nan Agwom. Toutotan ke sa n ap fè yo, nou fè yo an fonksyon de bidjè nou. Anplis de sa, menm n ap chèche yon notoryete o nivo de vil Gonayiv. E poukisa plas Kafou Tirèn nou te, non sèlman nou te vle rann omaj avèk Hugues Saint-Pierre ki se te yon modèl pou vil Gonayiv, nou te vle make non li, e nou te vle soti nan lide ke yon plas piblik pa ka rele yon non moun ki menm vivan menm. Sa vle di nou te vle montre plizyè bagay. E se nan ang ke l te ye an, nou konnen ke Gonayiv te gen vire tounen sant vil lan, li gen pwoblèm ladan l. E tandike nou te estime espas sa a, li te kapab itil anpil moun, petèt ekate yo de pafwa moun yo te pa gen dwa te vle monte nan zòn, si nou pase, si w pran Gonayiv kounye a, lè w monte nan zòn Gatwo yo, zòn anwo yo, pa tèlman gen derapaj k ap gen anba a vire tounen, nèg yo ap fè derapaj, paske Plas Dam dè Gonayiv nou te kapab antre ladan l tou, piske li gen nesesite sa a. Men, Plas Dam dè Gonayiv, li t ap koute yon bidjè ki pli lou. Li t ap koute yon bidjè ki pli lou. Epi nou di, bon, avèk ti bidjè ke n te genyen an, ann kòmanse yon kote. Epi nou kòmanse nan plas ki te Kafou Tirèn. Kounye a, poukisa teren foutbòl? Teren foutbòl kou dè komisarya dè Gonayiv lan, lè w pran yon Gonayivyen ki pa konnen l. E se pa t pwojè a, se pa t teren foutbòl lan sèlman. Nou t ap tou fè plas plas Boutèy lan sou li ke plas Bwaron Tonè. Men, bidjè nou ankò pa pèmèt ke nou reyalize tout de pwojè sa yo ansanm. Epi, bon, piske se yo tou lè de nou t ap fè ansanm, epi nou di, bon, ann fè sa, ann fè sa ke kòb lan ka fè an. Ann fè teren foutbòl lan, epi apre sa, n a kontinye plas lan. Petèt, n ap jwenn plis mwayen, oubyen pandan menm n ap fè teren foutbòl lan, nou ka toujou vin jwenn Gonayiv, nou ka jwenn yon Gonayivyen ki deyò, ki wè sa n ap fè a, epi li di, a bon, kite m kontribye a yon 100 000, yon 200 000 dola nan sa k ap fèt lan. E petèt li ta pèmèt ke nou reyalize tou de bagay yo an menm tan. Teren foutbòl sa a. Ou mèt kontinye ide w la pou pa bliye. Teren foutbòl sa a, ke anpil Gonayivyen konnen, k ap fè chanpyona vakans chak ane, men fò w wè nan ki kondisyon chanpyona sa a ap fèt. Se sou wòch mesye yo ap jwe, se sou sab, kondisyon yo pa reyini ditou. Men tout Gonayivyen la, tout moun la, tout otorite la, yo wè l, men pa gon moun ki aji sou li. nou menm estime ke, etan done ke non sèlman n ap kreye vizibilite pou AGOM, men n ap kreye, n ap chèche notoryete tou, n ap chèche plis konfyans moun o nivo de Gonayiv. Yon bagay ki reyini prèske 2000 a 3000 moun chak vakans, e nou di poukisa ke nou pa fè l, ki k ap pèmèt ke AGOM, moun kòmanse fè AGOM konfyans pou nou gen plis Gonayivyens ki vini, pou ke nou antre nan pwojè. Nou rete de gran pwojè pou Gonayiv. Nou reve anpil gwo bagay pou Gonayiv, men pou fè yo, se avèk kòb. Sa lajan, nou poko gen lajan pou sa, nou poko gen Gonayivyens ki konsyan de inisyativ ke nou pran an. N ap kontinye travay, n ap kontinye travay. Nou, se sa k fè ke nou rive a teren an. Nou estime ke teren an, o pwendvi enfrastrikti, l ap pote yon imaj anplis pou Gonayiv, o pwendvi enfrastrikti, epi l ap ede dè jèn k ap jwe foutbòl. Efektivman, an vakans, nan chanpyona vakans yo, gen chanpyona entèskolè tou. Egzakteman, epi kounye a la, ou pral jwenn anpil, anpil lekòl itilize dè komisarya a pou ke petèt nou pa konnen, lè n fè pwojè a, nou pa fè l pou AGOM. M panse ke nou toujou fè yo an patenarya avèk lameri. Se lameri kounye a k pral met yon estrikti ki pou jere teren an. Si yon lekòl ap itilize teren an, swa pou l antrene oubyen pou l fè yon chanpyona, èske pou mentnans teren an, èske lameri ap reklame yon ti kichòy, se lameri k pral jere sa. Si lameri mande nou ekspètiz nou, kòman nou kapab ede yo pou ke yo met, swa yo met yon komite sou pye pou pèmèt ke nou jwenn fon pou fè mentnans sou teren an, m panse ke n ap toujou prè pou n fè sa, men il suffit ke n fin fè teren an, se pou Gonayiv li ye, se lameri k ap pran responsablite l pou ke li jere teren an, pou ke nou pèmèt ke, à vrai dire, tankou plas Kafou Tirèn nan, swivi ke n fè sou li, se avèk yon fim, yon mouvman prive, se Bioénergie. Se Bioénergie k ap ranmase, k ap fè kolèk de dechè o nivo de vil lan. Se yo menm ki netwaye plas la pou nou. Avèk sa n toujou fè, se fè kominote zòn nan patisipe nan pwojè a. Sa vle di gon komite ke n kreye o nivo de zòn Kafou Tirèn. Se yo menm tou ki plis itilize plas lan, se yo menm ki jere l, lè pou yo netwaye l, yo netwaye l avèk Bioénergie. E si gen pou pye bwa pou plante tou sa, menm lè gen bagay nou toujou ap mande, afè elvaj lib la yon ti jan deranje vil lan. Petèt si pa gen bèt ki t ap flannen o nivo kabrit, k ap flannen o nivo de plas lan, li t ap pli bèl paske nou t ap plante anpil flè sou li. Men malerezman ke n pa ka fè kounye a paske chak sa w plante, kabrit manje l. E si zòn nan pa, kominote zòn nan pa enplike l ki pou ede nou nan sans sa, se tankou lave men siye atè ke n ap fè. Se menm jan tou, e teren an pral fè a, nou gen lekòl, lekòl Sirguillot, sa n rele lekòl Kay Frè a, ki la, nou pral enplike yo. Nou gen lekòl Etzer Vilaire ki nan zòn nan, nou pral enplike l. Nou gen lekòl Nè yo ke nou pral enplike. M kwè gen lekòl Che Madam tou ki nan zòn nan, nou pral enplike pou n wè si lekòl sa yo, yo te antre yo menm, yo te kapab, yo, piske yo menm, yo konn moun k ap viv nan kominote an, pale ansanm avè yo, poukisa tou komisarya a, piske teren an menm se pou komisarya a li ye. Se pou komisarya a, poukisa n pa enplike yo tou, pou ke n pèmèt ke gon jesyon ki fèt pou ke kòb sa a Gonayivyens ki deyò envesti an, epi nan 1 an, 2 zan, li pa sabote. E m panse ke faz ke n pral pran kounye a, se sa. Apèl dòf lan, li reyisi pa Explore Group. Kounye a, nou pral fè sansibilizasyon pou ke nou konekte kòb, chèche kòb, e se konsa nou vin lanse premye reveyon ke nou lanse a. Nou pral rive sou premye reveyon anyèl la, men ann tounen. Talè ou te di ke si yon Gonayivyen ki enterese, te ka fè kado yon 100 000, yon 50 000 pou pèmèt pwojè a reyalize. Nou konnen sa pa gen lontan de sela, genyen senatè Youri Latortue ki te lanse yon ide konsa ansanm avèk asosyasyon ansyen jwè foutbòl Gonayiv yo ki te pale de Pak Vincent. Anpil moun k ap tande n la, m panse ke yo t ap repwoche m si m pa t vini sou pwen sa. Poukisa AGOM pa mete ansanm avèk senatè Youri Latortue, ansanm avèk asosyasyon foutbolè yo pou ta fè Pak Vincent pito, olye nou fè plas dèyè komisarya? Kisa w ka di sou sa? Avan lide sa a te vini, se te, nou te gentan lanse ide dèyè komisarya a. E nou menm, nou toujou di sa, nou lanse ide pa rapò avèk bidjè ke n genyen nou menm, sa n estime ke n ka jwenn. Ok, nou te gentan lanse dè komisarya avèk plas lan, paske se la nou panse ke men nou te kab rive. E se apre ke n fin lanse lide sa a, lide Parvensan an vini. Ok, lide Parvensan. Okontrè, si toutfwa, okontrè, si lide se pa t Parvensan ke yo te wè, lide pa yo a se te fè dè komisarya, okontrè, li t ap bon. Li t ap pèmèt ke nou fè l ansanm. E jiskaprezan, li pa two ta pou ke nou te kab fè dè komisarya. Nou menm, nou pa gen mwayen pou Parvensan nou menm. Paske nou pa ka di, nou menm tou, n ap viv deyò. Nou pa ka di nou pral sou Parvensan, epi se senpleman met yon kapèt. Si se yon tan n ap bay tèt nou pou n konstwi yon stad, nou konstwi yon stad Gonayiv. Ok, lide Parvensan an, li te kapab yon stad. Men, fè yon teren pou jèn amize, pou ke nou renove, nou menm se la Agom ka rive. Èske si senatè a ta deside ede Agom, Agom ap aksepte èd pou pèmèt yo reyalize pwojè dèyè komisarya a? Oh, se Gonaayivyen, se poukwa pa. Senatè a se Gonaayivyen ke l ye. Si l estime ke pwojè an li louwab, li vle ede nou reyalize l, l ap ede a bay nou menm nou gen yon bidjè, pwojè dè komisarya an l ap koute nou 250 000 dola. L ap koute nou 250 000 dola, nou poko gen 250 000 dola. Agom aktyèlman, nan fon Agom, nou anviwon 20 000 dola pou ane an. Paske pandan m ap di w 450 manm lan, 450 manm lan poko peye ane an. Yo poko peye ane an, m pa kwè gen mwatye k ko peye ane an. Sa vle di ke se travay, motive moun, fè sa n ap pral fè, reveyon n pral fè a la, se pou n jwenn kòb, pou ke nou mete sou kòb nou gen la, pou ke nou pèmèt ke nou avanse a pwojè a. Se vre, fim nan li ranpòte, nou poko ap lanse pwojè a toutotan ke omwen nou pa gen yon 100 000 dola. Ok? Se kòb n ap chèche. Si senatè a ta di ke, e nou menm tou nou pral, nou gen dwa ekri l nan sans sa. Nou ka ekri l, nou di l ke bon, kòm li te lanse lide pou ke se te Parvensan, e piske Parvensan, m wè tou sou rezo sosyo, te gen ti Ti diskisyon ant asosyasyon jwè yo, asosyasyon jwè yo. Egzakteman, se sa. Te gen ti divèjans, se ke pa vrèman ko gen yon antant vrèman sou Parvensan. Anben, si 50 000 dola senatè a t ap bay la, li te kab mete l ansanm avèk Agom, nou avanse avèk dè komisarya, si l antre nan lide sa a, m panse ke l t ap bon. Li t ap bon, li t ap bon pou Gonayiv, paske sa n ap fè an, se pa, se enterè komen, ki sa k ka pèmèt ke nou fè yon bagay pozitif de Gonayiv. E se vre, Agom pa nan politik, se vre, senatè a se yon òm politik, men mwen menm tou m se yon òm politik. Sa vle di, m pa panse ke senatè a pral fè l swa pou l pran fre m, pou l ta di, bon, Youri rele, Youri Latortue rele Youri Latortue. M pa panse se fè teren dè komisarya ki pral pèmèt ke li vin yon bagay ki, kòm m te kab di, ki vin plis ke sa l ye an. E m panse ke gen dòt bagay petèt li k ap reyalize pase bilan ka pèmèt ke li reyisi plis, li atenn sa l vle atenn plis. M pa panse ke fè yon pwojè ansanm avèk Agom, tout Gonaayivyen met ansanm, pral pèmèt ke li pran politikman, e mwen m pa wè l konsa, m plis wè de kote pozitif lan, e kisa n ka fè pou Gonayiv ki bon. M panse ke ide w bay lan, se trè byen, m panse ke Agom ka ekri nan kad de don ke n ap chèche a tout Gonaayivyen, Agom ka ekri senatè a pou l di piske pa Vincent, yo poko prè pou li, kòm nou menm nou prè avèk sa, nou gen plan an deja, nou gen yon fim ki la, e nou gen men sa n gen, kòman n ka kontribye, m panse ke nou ka kontakte l nan sans sa pou ke nou reyalize pwojè. On fim tankou Kosuvigo ki toujou, Kojefore ou Kosuvigo? Kosuvigo, Kosuvigo, gen Kojefore, se menm nan, paske m kwè Kojefore se li menm ki òganize chanpyona, Kosuvigo li plis pli laj nan sosyal. Ok, wi, nou te pale. Nou te pale. Yo menm se premye moun k ap benefisye de teren an. Egzakteman, nou te antre an kontak avèk enjenyè Jacky Jean Noël, e se lè nou te gen lide e fè dè komisarya, se premye moun ke nou te abòde. Li te di ke l prè pou l bay patisipasyon l tou. Se ke se de moun ke osito ke nou fin òganize e nou fin fim yo la, nou lanse pwojè an, m panse ke n ap kontakte l e pou ke nou di l, bon, men sa n genyen toujou, e kòm li te di l ap ede, li te di l ap ede, m panse ke n ap ekri l sou sa pou ke nou diskite avè l, pou n wè e kòman ke li menm li kapab pote patisipasyon pa l. Ok, an nou tounen kounye a la sou 30 desanm, ki se premye reveyon anyèl AGOM epi yon sware de levée de fonds, ki sa ki objektif la? Nou kapab di se premye aktivite piblik tou ke AGOM a pral fè pandan 3 zan. E se te toujou nan chat nou pou nou wè ke èske n ka fè 2 evènman pa ane. E nou kreye reveyon an pou n pèmèt ke kèlkeswa Gonaayivyen ki deyò, ki vle vin rankontre ansanm, diskite, pataje ide, e nou kreye sa, pou yon ti anbyans aprè tout yon ane de travay, nou jwenn yon moman kote ke nou ka reyini ansanm, mennen fanmi yo, fè tout Gonaayivyen rankontre ansanm e pèmèt ke nou leve yon fon tou pou AGOM, paske AGOM a but non lucratif, nou pa gen, se pa, nou p ap met kòb deyò, nou plis ap chèche kòb pou Gonayiv. Se ke minimòm ke nou met deyò a, fò nou wè kòman ke nou kapab antre plis pou pèmèt ke nou reyalize pwojè. Dayè se 250 000 dola ameriken n ap chèche la. Se nan sans sa a nou òganize reveyon an, e k ap fè wout li e sou rezo yo, anpil Gonaayivyen kontakte nou, anpil moun vle patisipe. Dayè mwen menm k ap soti Kanada, gen lòt manm AGOM tou ki gentan manifeste dezi ke pou ke yo patisipe nan reveyon sa a. Non sèlman k ap pèmèt ke Gonaayivyen rankontre, diskite, pale ansanm, sa n panse pou Gonayiv, pèmèt ke nou an konekte fanmi nou, e pèmèt ke Gonaayivyen konekte, men se yon ti moman de plezi, yon ti moman de pou nou jwenn yon ti kòb, yon ti kichòy, fè konesans, pataje de sa ki Gonayiv la tout bon pou ke n avanse. Se nan lide sa a nou fè 30 desanm lan, ki pral reveyon anyèl, premye evènman anyèl fen dane, epi pou ke AGOM rankontre, manm AGOM rankontre, paske nou poko janm rankontre pandan ke nou gen 3 zan la, nou poko janm rankontre, ni manm komite egzekitif, nou poko janm rankontre ansanm. Se pral yon okazyon pou ke nou rankontre ansanm, pou ke nou avanse. E kisa k ap genyen kòm aktivite nan sware sa a? Bon, ap gen, bon, se vre, se yon reveyon li ye, reveyon rete reveyon. Sa vle di nou gentan konn ap gen manje, ap gen bwè, epi ap gen pataje konesans mizik, e m kwè n ap gen 3 DJ k ap patisipe. Se Gonaayivyen tout nèg yo ye, e yo pa pran yon goud nan men nou pou sa. Yo pa pran yon goud nan men nou pou sa, menm espas lan, e pri ke n peye a, se yon pri de bon enfant. Se ede y ap ede nou ki fè ke, paske pou tout sa, pou tout sa ke n pral fè an la, AGOM p ap mete plis ke 5 a 8 mil dola deyò pou ke nou bifè, tou sa, manje, patisipe. E nou panse ke n ka resevwa yon 400 moun, e espas lan ka pran 400 moun, tout moun Gonayiv ki enterese, e yo pa bezwen, ni moun deyò tou, yon Gonaayivyen gen dwa mennen yon zanmi l, e vini, vin patisipe. Ladann, n ap pèmèt ke frè an, nou reklame an se 100 dola, n ap bay moun nan yon mayo AGOM ladann. Epi, kòb lan se pou AGOM li prale dirèkteman. E pou AGOM, e moun nan tou li menm, li ka estime ke li ka bay plis de sa pou AGOM, li bay pou AGOM, n ap gen des jeux ke nou pral mete, des jeux ki pral gen rapò dirèk a Gonayiv. Se la nou pral wè lè yon nèg di, a monchè, m se pitit Gonayiv, èske l konn komin nan vre? Ou konprann? Lè n di tèl lokalite, ki kote l sitiye, nan tèl seksyon, ki sa k gen ladann, ki k ap make, se de kesyon konsa, tèl katye nan vil lan, ki sa ki gen ladann, ki sa, tèl pèsonaj, ki jan n make Gonayiv, se jan de kesyon sa ou pral poze, ki k ap pèmèt moun nan gen yon souvni de Gonayiv, epi pèmèt ke moun nan li patisipe tou. Nou k ap bay yon ti frè de patisipasyon si moun nan gen tou sa. Tout sa n pral fè yo, se pèmèt ke nou kreye anbyans, fè bagay la, e pèmèt ke, kòm se premye ane, petèt dezyèm ane, nou gen dwa mete plis bagay, poukwa pa, e vini avèk yon djaz, nou toujou panse a Disip, piske Gazzman se nèg Gonayiv. Egzakteman, poukwa pa dezyèm ane fè Disip vin jwe pou plis kòb antre. Se bagay k ap pèmèt ke nou fè Gonayiv benefisye. Tout se o pwofi de Gonayiv, pèmèt ke n antre kòb pou n reyalize pwojè o nivo de vil Gonayiv. Alò, n ap raple mèt de seremoni an tou se Roberto Dorneval, yon ansyen animatè kiltirèl top antèn nan radyo Signal FM, ki se nèg Gonayiv, nèg Gwo Mòn ki pral asire animasyon. Alò, pou moun k ap mande poukisa nou chwazi Florida, poukisa se pa Gonayiv pito? Agom fè tout dyaspora rantre, al fè yon reveyon anyèl. Poukisa se Florida nou chwazi? Bon, se t ap yon plezi ke nou ta renmen tout nèg Gonayiv ale nan vil lan. Imajine w 400, 500 nèg Gonayiv debake nan vil lan, li t ap bon pou Gonayiv ekonomikman. Men nan sitiyasyon ke peyi nou an ye an, nou trè reyalis tou. Nou trè reyalis, nou estime ke pa gen garanti o nivo de sekirite Gonayivyen, se pa pou Gonayiv an swa. Lè w Gonayiv, nou pa ka poze pwoblèm sekirite Gonayiv. Men se vil Gonayiv, nou pase Kanaan, tout peyi an, nou wè tout pwoblèm, pa gon garanti, e nou pa kwè tou ke Gonayivyen an, li ta pral, se t ap yon bòn ide. Men piske nan statistik nou, nou wè ke Florida, li gen plis moun manm AGOM ladan l, nou di bon, poukwa pa, se pa yo menm ki benefisye lane sa a. Nou, men nou pa gen entansyon kenbe reveyon an sèlman Florida. Nou vle ke distribiye l atravè tout manm nou. E poukwa pa Kanada, mwen menm m ta byen renmen ke nèg yo vin fè yon ti nèj avè m an desanm, nan fredi an, vin nan reveyon. Tout nèg ta swete l, m panse ke se antant avèk manm Gonayiv, e komite k pral monte an tou, k ap pral di bon, dezyèm ane an, men ki kote n ap fè l, pou ke nou, li gen dwa Ayiti tou. Li gen dwa Ayiti, si ke nou, n ap espere ke peyi nou an, e o pwennvi sekirite li, e 2023, li pa vin, li pa rete konsa, nou amelyore an tèm de sekirite, e poukwa pa se pa Gonayiv ke n al fè l. E se lesansyèl, objektif lan, se pèmèt ke nan fen ane an, tout Gonayivyen konekte ansanm, epi nou fè yon bagay pou vil Gonayiv, e n a pral kreye yon dezyèm evènman tou, Asanble Jeneral Gonayiv yo, nou pral wè èske nou ka fè yo prezansyèl tou. E sa li pral tonbe an ete. Petèt ke lè konsa, nou pral pase yon jounen ansanm, n ap travay, reyini, epi poukwa pa dan la sware, nou kreye yon anbyans, epi bon, se sa, se pèmèt ke Gonayivyen deyò yo, kèlkeswa jenerasyon, kèlkeswa tandans, nou reyini nan non Gonayiv pou pote kichòy pou Gonayiv. Efektivman, Wes. E avan nou fini entèvyou a, m te vle salye an patikilye manm komite lokal AGOM nan nan Gonayiv ki te fè yon travay hors pair nan kad reyalizasyon premye pwojè a. M vle salye mèt Johannes Clerzius, mèt Kersin Berlens, Doktè Cathy Fené, epi enjenyè Gregory Jeudi, epi nou gen Josmar. Josmar, Josmar. Efektivman, moun sa yo ki te bay tan yo, ki te bay lajan yo tou, paske yo depanse anpil kòb nan fè monte desann, ki pa t mande komite egzekitif la on yota pou te prezan nan tout aktivite ki t ap fèt, ni nan kad reyalizasyon pwojè a tou ki te jwe yon wòl de sipèvizyon. E yonn nan bagay ki te fè m plezi tou. Anplis de sa, se yo ki reprezante nou devan otorite lokal yo. Otorite yo, ki te la nan tout rankont avèk lameri. E yonn nan bagay ki te fè m plezi tou, se nan kad inogirasyon an, Mèt Johannes ki te fè yon diskou, se te yon bagay ekstraòdinè, m panse ke nou te vle salye an patikilye pou travay sa yo fè. Sa montre tou, lè gen volonte, lè gen tèt ansanm, nou ka fè anpil bagay. Se pa lajan sèlman ki enpòtan, se pa enterè pèsonèl, men lè Ayisyen an vle mete nou ansanm, nou ka fè anpil bagay, paske sa se yon egzanp de travay Ayisyen andeyò epi Ayisyen anndan peyi a ka fè e nou ta vle, alò m ap di nou, fòk m raple ke m se manm AGOM tou, m fè pati de komite konsiltatif la, nou vle ke Gonayiv vin yon referans pou anpil lòt vil nan peyi a pa rapò avèk sa AGOM li ap reyalize lòt moun nan lòt vil de pwovens oubyen menm nan kapital la tou ka fè, ka repete, ka replike menm egzanp sa nan atravè tout depatman nan peyi a pou pèmèt gon chanjman ki fèt. Paske chanjman peyi a li p ap pase sèlman pa gouvènman, si nou chita ap tann se gouvènman ki pou fè tout bagay, nou p ap akonpli anyen. Men nou menm pitit peyi a, pitit vil la, si nan chak kominote, nan chak seksyon kominal, nan chak vil, depatman, nou mete men nou ansanm, nou bay konesans nou, nou bay tan nou, nou bay lajan nou tou, e nou panse ke nou ka fè anpil bagay. Alò, dènye mo. E ki t ap pi gran sa, ki t ap pi gran sa, bon, m ka tou di se dènye mo an, petèt se yon, ki t ap pi gran sa ke tout Gonaayivyen met ansanm, nou di n ap dote tèt nou yon santral elektrik solè pou Gonayiv. Oubyen nou konstwi pwòp èpòt nou. Oubyen enèji pwòp, e sa vle di avèk fatra, nou, oubyen gon konpayi sou sa deja. Èske Agwom pa ta ka chita ak konpayi sa a, epi nou jwenn teren ke yo bezwen an, paske yo mande anviwon 50 kawo tè pou yo konstwi sit nan fwon. Leta gen anpil tè. Gen anpil tè, Gonayiv gen anpil tè sou ki k ap gaspiye tout zòn, e zòn lapyè yo, e yon ekip tè la, yo te kapab konstwi sa. Se avèk fatra yo, yo ta pral pèmèt ke yo transfòme fatra yo an enèji pwòp. Yo ta pral bay Gonayiv 6 a 8 megawat kouran. Yon pwojè konsa, si Agwom kanpe ladan l, e nou, tout Gonayivyen dyaspora a kanpe ladan, nou di ke, bon, an nou bay Gonayiv yon santral elektrik, mezanmi, se t ap pi bon bagay. Nou pa ka, ann fon ti bliye politik, ann fon ti bliye Leta, pouvwa santral, yo pa pote anyen pou nou. Nou tout konsyan ke yo pa pote nou anyen, men nou menm ki Gonayivyen ki deyò, e nou k ap di, nou ka fè kichòy, nou ka fè kichòy pou k ap pèmèt ke li ede fanmi nou, e k ap pèmèt, imajine w, elektrisite vle di yon pakèt bagay nan yon vil, ki pral pèmèt ke tout biznis, komès ap fonksyone, ou gen dwa gen ti fanmi w, ou gen dwa estime ke 60 dola ou te kab voye l bay ti fanmi w, men si Gonayiv gen kouran, ti fanmi w lan, li kab jwenn yon mwayen pou fè yon komès. Li ka fè 60 dola sa. Li p ap bezwen 60 dola nan men w lè sa a. L ap gen yon komès apati de elektrisite, epi lè sa a, ti fanmi an pa pral repoze sou ou ankò. E menm sou plan sekirite tou, menm sou plan sekirite tou, depi gen kouran, gen plis sekirite. Gen vi, gen vi, gen vi. E m panse ke, ann ta di 2023 a, ann bay tèt nou rèv sa a. Mwen menm se dènye mo, ann bay tèt nou rèv sa a. E ann reve ke nou menm nou gen pwòp santral nou Gonayiv, nou pa depann de Pòtoprens k ap vin ba nou kouran, nou menm nou gen pwòp kouran nou, ke swa n mete avèk lameri, nou fè yon jesyon, e lè sa a, se afè pa nou l ye, n ap vann kouran pi bon mache, il suffit ke se mentnans, se pa pwofi ke n pral fè, il suffit ke n ka peye anplwaye nou, nou ka fè mentnans atravè de sa ki ap pèmèt ke nou pwodui kouran. M panse ke nou pa gen enterè a kase moun Gonayiv, kase kou moun Gonayiv nan kouran. Sa vle di, sa se yon lide, se dènye mo m, Marc André, se anpil Gonayivyen ap swiv nou sou rezo a. Lide a lanse, nenpòt Gonayiven ka pran l, nenpòt Gonayiv ka pran l, se pa ide pa m li ye, nenpòt Gonayiven ka pran l, ann lanse l. Egzakteman, se sa ki enpòtan. Dakò, mèsi anpil Wilbert Esteven ki se Ah, mwen menm a di w mèsi, mèsi pou espas sa a ke w ba nou an, e m swete ke tout Gonaayivyen kote n ye, e nou p ap di w rejwenn nou, men ann antre nan lide pozitif sa yo pou ke n ka pèmèt ke nou fè kichòy pou kominote nou. Efektivman, alò pou moun ki ta renmen rejwenn AGOM, website la se agomhaiti.org, yo ka ekri sou WhatsApp nan 613 869 89 45 oubyen 954 880 76 75 pou ka rejwenn mouvman AGOM nan. Non pa m se Marc André Jean, mwen te gen avèk mwen Wilbert Steven ki se kowòdonatè jeneral AGOM. N ap kase randevou lòt semèn pou yon lòt emisyon Haiti Extra. Bonswa tout moun, bon wikèn. Alliance Gonaïvienne d'Outre-mer, AGOM, envite tout manm li yo k ap viv toupatou sou planèt la nan twazyèm asanble jeneral anyèl yo k ap òganize samdi k ap 17 desanm 2022 a. Gwo kokennchenn rankont sa a ap demare a midi tapan sou Zoom pou pèmèt tout moun patisipe. Asanble jeneral sa a se pral yon moman espesyal pou chanje kèk atik nan konstitisyon AGOM aprè diskisyon ak deba. E se pral moman tou pou mete yon komite tou nèf eli nan tèt òganizasyon an, jan ak konstititif AGOM prevwa sa. Kidonk, ou menm ki gen potansyalite pou dirije oubyen konseye, ann pa rete sèlman ap gade. 17 desanm nan, se pral meyè moman pou poze kandidati w pou kapab sèvi vil ou ak peyi w. Randevou a kase pou samdi 17 desanm 2022, youn di lòt, Gonayiv bezwen tout pitit li pou l vanse. Kontakte pòtpawòl AGOM nan, Chalubert Zamor, ak kowòdonatè a, Wilbert Estiven, nan 954 880 76 75, 613 869 89 45. Ak tèt ansanm, nou ka fè anpil bagay. Nou se AGOM. Ayiti cheri, sonje.